Gen moun ki konn renmen nan jan sa yo, ki fè 5 an, ki fè 10 an, ki fè 20 an renmen. Ki yo menm arive marye. Aprè yon nonb de tan, yo divòse oubyen yo kite, sa w tande sa, relasyon kraze. Sa, se yon lanmou ki dirab. Ok? Paske si yon moun fè 10 an avèk yon fi, oubyen fè 20 an avèk yon fi, sa, se yon lanmou ki dirab. Paske pa gen moun ki espere viv 20 an, pa gen moun ki espere viv 40 an, pa gen moun ki espere viv 100 an oubyen 50 an. Se nonb de tan w ap viv la, w ap viv li. Pa gen moun ki konnen konbyen tan l ka viv. Sa m ap di a, nou mèt pran nòt, ekri l. Mwen menm k ap viv la, m pa ka di ke m ap fè 100 an sou tè a. Non, m pa ka di m ap fè 50 an sou tè a. Non. M pa ka di l, se sèl nèg anlè a k konnen. Men, gen de lanmou ke ki konn fèt an jwèt ki fè 10 an, nou konn sa trè byen. Gen de lanmou konn fèt kòm jwèt, li fè 50 an. Gen lanmou ki konn fèt kòm jwèt ki fè 30 an, ki fè 90 an, ki fè 70 an. Gen moun ki pral di se pa vre, 70 an, pou moun fè 70 an renmen. Wi, gen moun ki fè 70 an renmen. Gen moun ki fè 70 an renmen. Lè m di renmen an, ou pa konnen la gen moun ki gen, ann pran egzanp de yon mesye bò lakay mwen, ki ka nan 70 an. Wi, gen yon mesye bò lakay mwen ki gen 110 an. Sa k di w li pa t marye avèk madanm ni depi lè li te gen 20 an? Si l te renmen avèk, ok, si l te renmen avèk madanm ni depi lè l te gen 20 an, m di w li gen 110 an. Si l te renmen ak madanm ni pandan lè l te gen 20 an, sa fè l 90 an renmen. M pa di ke li pa fè yon pa chat deyò, non, e pa sa m ap pale. M vle pale nou de lanmou dirab. Nan menm lanmou dirab sa, gon pati ki se lanmou san fen. Lanmou san fen an, se yon lanmou ki pa janm fini, yon lanmou ki pa janm fane. M vle pale de lanmou san fen. Dèfwa ou konn kite avèk yon moun, ou still renmen l. Sa se yon lanmou san fen. Menm malgre ou pa avèk moun nan, men lanmou san fen sa a toujou egziste antre nou de a. Moun nan toujou ret renmen w, ke w toujou ret renmen l. Sa se yon lanmou san fen. Se pa sèlman nan relasyon santimantal nou jwenn sa yo rele lanmou san fen e ni lanmou dirab. Lanmou sa yo egziste nan, souvan nou jwenn sa nan amitye. Amitye w avèk yon gason tou. Lè m di w amitye avèk yon gason, m vle pale de amitye san fen e amitye dirab. Ok? Fò n byen konprann, m pa di de lanmou gason a gason non. Pa gen pwoblèm, Santo Jacmel, pa gen pwoblèm. Ok? Zanmi, amitye gason a gason konn dirab, yo konn pa dire tou, e yo konn san fen. Lè m di san fen, gen de nèg m konnen ki te byen depi lè yo te gen 5 an, 4 an, 5 an. Timoun, timoun, yo gen 70 an, yo toujou ret byen. M pran egzanp de Yves Derizier epi PDG Benoît Desvallons. M pran egzanp de Yves Derizier avèk PDG Benoît Desvallons. Mesye sa yo byen ti kat kat, men jiska prezan la yo rete bon zanmi. Ok? Lanmou san fen an, ou ka pran l tou pou yon gason avèk yon fi ki zanmi. Yo toulède gon lanmou pou grenn moun pa yo a. Kòmsi m gen lanmou pou yon fanm, men se pa mennaj mwen li ye. Li gon lanmou pou mwen, men se pa mennaj mwen li ye, men nou just gon lanmou pou li. Lanmou sa a manifeste pou m pwoteje l, men ki pa vle di pou m mennaj li. Ki trè senp. Ebyen, m pale anpil wi la. M pale anpil, m pale anpil, m pale pou 100 tan. Gen moun k ap di sa la, m pale pou 100 tan. E m pale nou de lanmou dirab, m pale nou de lanmou san fen, m pale nou de lanmou ki pa dire. Yon lanmou ki pa dire, se yon lanmou Comme ci, comme ça. Yo, bro, Sanders. Yeah, man. You know what? I feel you, man. I've been through the Se sou album Hervé Antenor, Shabba. Never lie, bro. And it's everyone's situation, man. Tell them. An mwens de 1 an, nou kite plis ke 10 fwa. Èske ou pa wè? Nanm nou pa konekte. Ti krik, ti krak, I can't take this anymore. San pa panse, pwoblèm nan se nan ou l ye. Lanmou gen wo, el gen ba, fòk konprann. Si n ap renmen, fòk nou met tèt nou ansanm. Yon relasyon. Sa se pou lavi. Entre deux êtres, nou pa bezwen pibliye tout sa nou fè. Yon mizik ki plase an twazyèm pozisyon sou album Hervé Antenor. Ki dwe fèt nan relasyon. Pi piti still pi rèd. Yon mizik ki chante pa Joseph Junior Zeni. Epi Sendez Solon. Epi Shabba, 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 Shabba Lala. Lanmou gen wo, el gen ba, fòk konprann. Cheri, nou pa bezwen kite pou nenpòt ti kon. Deux corps ne font pas un juste, on est clair, an nou renmen. Tankou moun pa t egziste pou nou. Gade, gade, Shabba, gade kote yon pwoblèm soti. Gen moun ki renmen pou divèti lasosyete, renmen pou lavi. Di gen de moun ki renmen pou fè lasosyete plezi. Gen moun ki renmen pou divèti lasosyete, renmen pou lavi. M ap salye Lidon Jacmel. Mwen konn valè nou toulède, mwen konnen sa m riske pèdi, m ap kenbe fò. Kite m pran chans mwen. Kite m pran chans mwen. Pa yon moun ki renmen fasil, men lè m renmen se pou tout bon. Mwen garanti. Kite m pran chans mwen. Lanmou pou lavi. Kite m pran chans mwen. Oh, oh, oh. Gen moun ki renmen pou divèti lasosyete, renmen pou lavi. Gen moun ki renmen pou divèti lasosyete, renmen. Santos Jacmel ki mande pou m salye papa l ki se Lidon Jacmel. Wi. Toulède. Mwen konnen sa m riske pèdi. Fò kenbe m fò. Kite m pran chans mwen. Kite m pran chans mwen. Pa yon moun ki renmen fasil. Lè pou m kite li difisil. Sa se yon lanmou san fen. Lanmou dirab. Melanje. Woy! Pa gen pwoblèm, mezanmi pa m. Radio Télé Bellevue International, 103.9, nou live. Depi Rivalien, nimewo 46, se Plezi Animasyon. Jackie Pays, m di. Jackie Pays, m di. Gen bon move moman, fò n pa fè. Ann nou rekòmanse. Ann goumen pou sa nou kwè. Nou konnen nou merite youn lòt. Nou sot twò lwen pou rive la. Rekòmanse. Nou fè anpil efò pou nou rive la. Ansanm. Mwen renmen lavi, se pou lavi. Lè a k ap kouri sou nou, wi, la. Joseph Junior Zeni. Yon dènye chans, chak kont nou fè n aprann de yo. Lanmou gen bon move moman, nou p ap deklare fòfè. Ann nou rekòmanse, ann nou goumen pou sa nou kwè. Nou konnen nou merite youn lòt, nou sot twò lwen pou n fini la. Rekòmanse. Vwala, se te yon mizik ki titre La Vie. Premye mizik la se Zokiki. Dezyèm mizik la se Chika Chika. E twazyèm nan se Pour la vie. Epi katriyèm nan se Jou a la. Antann non, se Jou a la, antann pou n antann nou. Epi senkyèm nan se Ase, mizik ki gen Olivier Durez sou li. Sizyèm nan se Mèsi Pye m, setyèm nan se Chè an mwen, uityèm nan se Ti Manuela, nevyèm nan se Zanmi, dizyèm nan se Pito m pa t konnen, epi onzyèm nan se Klèb la Cho avèk Auguste Duverger. Ebyen, e nou konnen ke tout sa ke nou sot di la yo, dèfwa, gon lanmou ki egziste nan mitan fi yo avèk gason yo ki titre lanmou biznis. Yon lanmou enterè. Lanmou sa a, li pa gen jou, li pa gen dat, li pa gen ane. Son lanmou nenpòt lè li ka fini paske son lanmou ki baze sou biznis, ki baze sou enterè. Kounye a pa gen sa ankò. On timoun 14 an pran nèg li vle. E siyen Jovenel Moïse. Sa ke Jovenel Moïse potko fè sa, li te gentan ofisyèl pou timoun yo. Men Jovenel Moïse menm di, timoun 15 an pran moun ni vle, granmoun ni vle, whatever laj ou gen an, ou ka pran timoun 15 an. Ou al nenpòt kote avè l. Santos Jacmel, Santos Jacmel, afè pa m. Ah. Si ou pa ban mwen, mwen pa ba ou. 52 minit apre 6 è. Se lè k ap avanse pou nou di tout moun mèsi paske yo te prezan nan lè sa pou nou te pataje sa ke nou konnen avè yo. Emisyon sa se yon emisyon k ap toujou pase chak dimanch sou radyo sa ki se Radyo Tele Bellevue International, RTBI sou Facebook, RTBI chaîne 25 live sou Facebook. M ap toujou jwenn Jackie Peyi a live sou paj sa. Paske mwen pa itilize Facebook pou mwen. Pou moun ou vle pale avè m, se sou paj radyo a sèlman w ap jwenn mwen, paske mwen pa gen Facebook pou tèt mwen. M pa itilize bagay sa. Johnny, bay moun yo senbal majik la. E m poko itilize l. M te konn itilize l e m poko ap itilize l. Pa fache non. Radyo se Bellevue International 103.9 depi Rue Vallière nimewo 46 annexe. Pi gwo paj radyo a se Bellevue Inter. RTBI Live lan se Jackie Devalon ki vire an RTBI Live lan. Paj sa se pou mwen, RTBI Live lan se pou mwen li ye. Ok, se pa pou radyo a, se pou mwen li ye, RTBI Live lan. Se paj pa m li ye, men mwen regle bagay radyo a sèlman sou li pou m ka live pou radyo a sèlman. Apre sa, m pa fè lòt bagay sou li. M pa poste foto, m pa fè sesi, m pa fè sela. M te gen yon paj ki se Jackie Peyi a pou m fon kanpe sou li. M fon kanpe sou li. E m ap di tout moun rete sou radyo a pou n swiv rès pwogramasyon nan mikwo a se te Jackie Devalon. M ale.